di sa se frekansite. M pa ka wè misye ap vini pou m kite wout la ba misye. M fache kounye a. E lè w wè m di m p ap kite wout la, m di m p ap kite i vre non. I di enben se nou k konnen. Men misye, i pa bezwen misye. Lè i di i pa bezwen misye, m di a bon. M di m pa gen pwoblèm. M a pral fin ake misye. Kounye a i konvèti se frè legliz. E ti chemiz andan pantalon. E pote ti bib. M chèche konnen nan ki legliz i mache. Dimanch maten m konn tout moun pral legliz m ay kanpe nan wout la. Chak moun m wè k pral legliz, m di nan legliz sa nou mache? Yo di wi. M di entèl entèl men mesye sa. M di nan legliz sa i mache tou? Yo di wi. M di o! Nou pran malfèktè nou mete nan legliz la. M di pastè a pa konnen si misye se gwo malfèktè misye ye. Ou konnen gen moun legliz ki renmen tripotay, ki renmen zen. Genyen ki pa renmen zen. Sa k renmen zen yo, yo di enhen depi sou figi y ou pa wè je y. I sanble a malfèktè a vre wi. Y ap twaze y pran y depi nan pye rive nan tèt. E sa k fè m toujou di sa, on moun legliz, lè w wè on moun vin pale on moun mal avè w, pa reponn. Paske w pa konn pwoblèm ni ansanm avèk moun nan. Mwen m gen pwoblèm a mesye a m pa ka di yo sa m gen avè l. Pwoblèm nan pa lòt bagay pase m pa ka tiye l, lapè Bondye avè w. M di se malfektè y ye. Genyen lè m ay di misye malfektè, m di di pastè a pa sitirè misye legliz la. Gen youn ki di m se Bondye k konn moun ki bon ak moun ki pa bon. Nou pa nan trip sa se moun ki pa renmen tripotay la wi, lapè Bondye avè w wi. Gade m avili misye nèt. I konn wè m nan lari di m bonjou. M pa reponn. Lè gen moun ki di epa w pa reponn, m di m pa janm reponn bonjou nan men malfektè. Yo di enben i te fè yon bagay. M di bon mwen nèg sa manke touye m malgre nou wè m manbo. Podyab, sa malere a te konnen? Anyen. Wè, anyen. N mache nou denigre i nèt lè nou wè nou pa ka manje li. Se sa k fè gen anpil sèvitè Bondye lè w tande y ap lonmen non yo di yo dyab, yo malfektè, yo tout pa aplodi. Pou chay, pou chatiman pa tonbe sou ou, lapè Bondye avè w. Men, nou di tout kalite bagay ki pa bon sou li. Men, i te ba Bondye lavi pou tout bon. Enben, Bondye fè l ap viv viv li jis kounye a. Enben, men rezilta w ka pote lè w ap fè bon levanjil. E sa k fè ou menm ki nan levanjil, se sa k fè nou di w, de jou an jou, antre pi fon nan Bondye. Ou menm ki poko konvèti, gen bagay ki pase w, ou sipoze ba Jezi lavi w. Ou pa sipoze rete deyò a. Egzanp jèn gason sa, i pa konnen kisa nou t ap fè dèyè. I pa t konnen, men i te gen Jezi, Jezi defann li. Woulè yo leve dèyè w, ou gen espwa mouchwa? Sonje nou di w mouchwa pa konn bay lavi. M te konn bay mouchwa yo tou. Grenn danmò. Ou wè mwa desanm sa k pral rive a se pa de lajan m ta pral fè ake grenn danmò. M peye moun ay chache grenn danmò yo nan simetyè, fouye tou pran tèt yo, rache dan yo pote ban mwen. Si w ka pot tèt la ban m a tout dan, m pran y. Pase zonbi ap fè m byen. Lè w vini, pou m ba w yon grenn danmò, mare nan yon pwent mouchwa, m di w gade sa sipoze fè 1 an nan pòch ou, bat pou y pa janm pèdi. Kote w wè m di w bat pou y pa janm pèdi a, mwen kòm m bezwen fè kòb, m ap espedye yon espwa y pran y nan pòch ou. E kon y sot sou ou, ou konnen. Kan mouchwa pa nan pòch ou, w ap konnen wi. W ap santi bò mouchwa te ye a, w ap santi w lejè. W ap santi w pay, tankou e van k ap pote w ale. Gen youn m bay mouchwa, mouchwa pèdi. Lè mouchwa pèdi, li rive lakay mwen, li defigire. Lè m di, o, sa w genyen? Li di, manman, m gen pwoblèm. Lè m di, ki pwoblèm ou? Li di, manman, mouchwa pèdi wi. Li di, kounye a e mi wo mi ba m ap mache. On bò lou, on bò lejè. Bò mouchwa pa la, lejè. M met de men nan tèt, m di, woy, kòman w fè kite mouchwa pèdi? Li di, manman, se pa mwen menm, mwen m pa ka esplike. Ou p ap konnen fòs la k ap vin pran sou ou a. Se sèl Jezi lè li ba w pwoteksyon, li ba w pwoteksyon nèt. Dyab ba w pou 2 jou. Li fè biznis ansanm avè w. Yo mete gad la sou ou, yo di w chak ane fò w vin renouvle gad la. Konbyen fwa Jezi mande pou w vin renouvle kondisyon?